Ki relasyon m gen ak Fantom? M pa gen okenn pwoblèm avèk Fantom non, jis misye fè yon erè. M pa mande w ki pwoblèm non, ki relasyon. Ki relasyon m gen ansanm avèk misye? Bon, men kòman m wè l. M wè l kòmsi m ta di w Respè chiklèt k ap fèt. Gen de bagay depi w fè li respè chiklèt. Ou konnen e konsa m ye, m pale tou dwat, m retire linèt la pou moun wè je m, bon, ou konnen tanperaman m. E mwen e vètè k ap pale la. Respè chiklèt. Se pa Blaze One. Moulen l jete. Se pa Blaze One. Yeah, respè chiklèt. Sa se vètè k ap pale, se pa Blaze One. Yeah, alèz, respè chiklèt. Moulen l jete l, sa l ye? Hein? Moulen jete. Tout tan l dous, tout tan l dous, n ap woule l. Alèz, tout tan l dous li la, lè l vin pa bon, l jete, ou konprann? A di respè, respè. Respè chiklèt. Respè, respè napkin. Respè napkin. Respè napkin, respè chiklèt, respè napkin, ou konprann? Men m pa gen okenn pwoblèm avèk tip la. Konnen misye se yon nèg ki renmen bwè, bon gen dwa petèt e bwè l bwè. M pa konn si w konprann sa m ap di w lan non. Sa ka rive, nou tout pa gen, nou tout pa gen menm eksperyans, nou tout pa gen menm ministè, nou tout pa gen menm vokasyon, nou tout pa gen menm pakou, nou tout p ap fè menm wout, nou p ap pwodui menm bagay. M pa konn si w konprann sa m ap di w lan non. Paske m toujou renmen pa twò parèt pou m pa disparèt. W ap toujou la. Pa twò parèt. Yeah, pou pa disparèt. Pa twò alamòd, pou pa demode. Alèz, alèz. Pou pa pase mòd. Yeah.